La belle. Hey. Eh, ou konn yon bagay ou fè m pa renmen? Sa l ye la? Ah, yè ou pati ou fè twòp tan deyò. Epi anvan w al sòti ou pa di m ou t ap sòti. Waw, dezole. Men ki kote ou te ale? Mwen te al kote ti zanmi m anba a, men pa yon gason non, men yon fi li ye. Ou konnen bagay zanmi sa a m toujou di w m pa renmen l. Ale pa pou fè pwochèn fwa. Men sa ap mete m nan kont ansanm avè w, fòk ou pridan. Ah, m ap korije sa. W ap korije sa. Men se chak jou w di m ap korije sa. Jodi a m resi deside m korije sa. M ta renmen w deside tout bon vre. Jodi a m deside pou m ranje sa, tande. M ta renmen w fè sa pou mwen. W ap padone m? M ap padone w, cheri. Gad yon tenten mesye. Sa l ye la? Sa l ye la? Sa l ye la? Mesye. Sa fanm sa e, sa e, sa e pou li, e? Sa e pou li, e? Sa e pou li, gad yon pwoblèm mesye, oh oh. Oh, son konplo? Ou wè m ka pa nèg mwen pa Nou gen pou nou goumen. E pa e la pou nou vin goumen, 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 goumen nou an? Son konplo? E la pou nou vin goumen, goumen nou an? Ou wè m a nèg mwen m kanpe. Gad yon pwoblèm, e fi rale kò sou nèg mwen. E pa la pou nou vin goumen, goumen nou an non. E pa la pou nou vin goumen, goumen nou an. Gad yon pwoblèm mesye. E pa, mache lakay pou mwen. Bon, ou konnen ou pa ka, ou konnen ou pa ka goumen. Hein? Ou konnen ou pa ka goumen. Fi sa fòl. Oh! Ou konnen ou pa ka, ou konnen ou pa ka goumen, cheri, ann ale, tande. Ann ale. Kite lagè, ann ale. Ah, e sa l fè? Sa vle di se yon konplo. Si m konnen m pase mal, m al fè wout mwen. An se yon konplo. Li fè konplo ak fanm nan, yo bat mwen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap regle sa. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M gon manbo m pral kote l m ap regle sa. M ap jij a yo tout.